Hello mes amours, hello, hello, hello. Mwen rantre lakay nou maten an, mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Alò pou moun ki pa konnen m, mwen se Jen. Jen se yon jèn chantez, yon jèn animatris, yon jèn aktris osi. Men mwen abitye jwe deja nan feyton ayisyen deja. Se pa premyè fwa. Men m ap viv nan lakou Monreyal pou moun ki pa konnen m. M ap travay sou yon feyton aktyèlman la ki sipoze sòti trè byento. Donk rete branche ansanm avèk mwen pou nou kapab wè lè l soti, pou nou kapab konn plis. Nou kapab follow m sou Instagram mwen ki se jen.montreal e nou kapab osi swiv mwen sou paj Facebook mwen ki se Jenn, JENN. E mwen gen yon nouvèl album osi guys ke m ap travay sou li depi trè lontan. Akoz covid lan bagay yo yon ti jan retade. Nou konn kòman covid lan ye deja. Mwen konte sou nou e mwen konnen ke nou pap desevwa m. Nou pral follow m pou nou kapab swiv mwen. Dakò? E osi pou moun ki konn emisyon ke m konn anime an ki rele Jen and Jen Show. Mwen konnen ke gen anpil moun ki konn kiyès ki Jen. Pou moun ki pa konnen mwen, sa fè mwen ke mwen ba nou tout detay sa yo. Egalman, mwen gen yon videyo, 2 videyo, m kwè m di l deja, mwen gen 2 videyo ki pral sòti la trè pwochènman avèk tout mizik. Bagay serye guys, bagay serye. Alò, si nou pat konn Jen sou fòm sa, alò se poutèt sa ke mwen fè ti intro sa pou mwen esplike nou kiyès ki Jen. Trè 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 vit, mwen pap rete lontan paske la je m'en vais en tournage. Mwen pap rete twòp. Alò guys, merci beaucoup e mwen konte sou patisipasyon nou, mwen konte sou nou pou nou kapab vin swiv mwen, pou nou kapab jwenn tout lòt bagay kap vini. Dakò? Merci mes amours. Merci d'avance. Alò à très prochainement. Bye.